Nou glorifye le Seigneur paske l ban nou posiblite pou nou kapab la aswè a. E mwen salye tout entènot yo ki branche e aktivite benisant sa a k ap fèt nan legliz Eau de Vie. E nou santi n kontan, Église chrétienne de l'Eau de Vie, nou santi n kontan du fait que nou se yon envite pour la prédication de la parole de Dieu. Èske ou ka salye zanmi w nan pou di l ou kontan wè l à la gloire de Dieu? Hein? Donk, li pa fasil, li pa fasil pou nou jwenn tan sa a. Paske gen tan, e dirijan yo konn met restriksyon sou nou pou yo di nou nou pa ka reyini. E mwen sonje dènye fwa m te pase la, se Avid nou te konn fè sèvis an 2020. Avid nou te konn fè sèvis. Lè n di Avid, pa rapò avèk Kovid lan, yo te entèdi pou legliz yo te reyini. Mwen menm, pastè Salonique e plizyè lòt asanble, nou te reyini kòm lidè pou nou te kapab preche levanjil la atravè lèzond. Donk se ti radyo ou te genyen devan ou, donk li te entèdi pou te kapab vini nan asanble a ansanm, alò ke yo konnen yo pa ka kraze sa. Yo mèt batay, yo mèt goumen, yo pa ka kraze asanble a, paske li fonde sur le roc, pa vre? Li fonde sur le roc. Labib la, yo fè tout sa yo kapab pou yo wè si yo ta boule l, fini avè l, yo pa kapab. Yo p ap janm kapab. Yo fè tout sa yo konnen pou yo ta fini avè w, yo pa kapab. Y ale, yo fè maji dèyè w, yo pa kapab. Yo rele w nan tab tounen, yo pa ka fè anyen avè w. Wè, yo bouk avè w. Paske la bénédiction sou lavi, la bénédiction de l'Éternel li sou lavi ou, w ap jwi yon rekonpans etènèl deja sur cette terre, enben tout sa yo fè pou yo ta fini avèk ou, yo pa kapab. Ann kriye glwa! Alelouya! Mwen pran tan pou m kapab salye tout kòlèj pastè ki ap dirije asanble a, patikilyèman pastè Salonique Adolphe, e nou salye li nan non Jezi. Se konpayon de jenou mwen. Anpil fwa nou konn pran ti tan pou nou ale jene, ale dans les mònes, pou nou ale jene ansanm, pou nou priye ansanm. Menm si ou pa wè m fizikman, men nou toujou ap frape ansanm. Pafwa, lorsque le Seigneur ban nou tan pou nou fè sa. E pastè Février, nou salye à la gloire de Dieu. Sans plus tarder, pastè Destany ki t ap beni nanm nou, avèk tout kòlèg mizisyen nou yo, nou kontan pou nou t ap tande bon nòt, bòn nòt, bon son à la gloire de Dieu. E m kontan wè ou menm ki reyini an foul, ann kriye béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Amen. San konte les internautes ki branche, e n ap mande w pou w kapab pataje sèvis lan pou otan ke w kapab fè l, pou l kapab rive jwenn yon kè ki aflije à la gloire de Dieu. Mentnan, e sijè ke m genyen pou m kapab travay sou li menm pandan 2 jou, m ap travay sou li pandan aswè a e demen swa, se les récompenses éternelles d'une vie consacrée à la sainteté. Les récompenses éternelles d'une vie consacrée à la sainteté. Donk, kite m fè yon ti analiz sou sijè a, les récompenses. Rekonpans, ki lè w jwenn rekonpans? Se lè w travay, pa vre? Rekonpans pou sa w te fè, hein? Yo ba w yon rekonpans pa rapò a, ok? Les récompenses, non sèlman rekonpans, men li etènèl. Wè li? Men li etènèl. Pou konprann tèm, konsèp etènèl la, fò w ta kapab konprann il y a ce qu'on appelle le kairos et le chronos. Le kairos, c'est le temps de Dieu, mais le chronos, c'est notre temps. Le chronos, on parle de la chronologie. Lorsque vous parlez de la chronologie, w ap tande yo pale avant Jésus-Christ, après Jésus-Christ, w ap tande yo pale de notre ère, w ap tande yo pale de 2025, w ap tande yo pale de l'âge. Et puis Moïse, même le psalmiste Moïse dit, nos jours s'élèvent à... Bon, men sa w pral fè avèk mwen la, ou pral ede m, pa vre? Parce que la répétition est le mécanisme de la mémoire. Le psalmiste Moïse a dit, nos jours s'élèvent à 70 ans et pour les plus robustes, ça c'est le chronos. Ça c'est le chronos. Le chronos, li gen yon kòmansman, li gen yon fen. Men le kairos n'a ni kòmansman, ni fen. Li se alpha et l'oméga. Li se l'éternel. Les récompenses éternelles. Éternel, sa vle di yon bagay ki p ap janm fini. Yon moun ka fè w kado yon bagay la, jodi a, epi l fini. Yo kapab ba w yon kado birthday, epi l fini. Hein, yo ka ba w yon bèl ti rad, renmen w ka renmen ni, men gon lè w vin twò gwo, rad la pa ka fè anyen ankò. Petèt ou ka vin twò piti, petèt ou pa ka mete l ankò. Yo ka ba w yon tenis, lè m di w sa, ou renmen tenis lan, men yon lè l ap fini kanmenm. Tout sa lòm fè, li gen pou l fini kanmenm. Men lè Letènèl ba w yon bagay, li ba ou l nèt. Li ba ou l pou letènite. Les récompenses éternelles. Gen yon tip, si m pa twonpe mwen, se non, pandan m ap di l la, non echape mwen, e petèt m kapab, Rick Joyner, vwala, Rick Joyner, e ki ekri yon liv ki se Ultime Assaut. Li ekri yon liv ki se Ultime Assaut, Rick Joyner. Men sa li di nan gon chapit li pale de li, men sa l di. Li di konsa, li fè yon vizyon. E vizyon li fè a, li wè genyen yon pakèt kado ki rezève avèk de kretyen. Kretyen ki t ap batay e ki rive pou yo kouwone. Men li wè gon pòt ki make la porte de la souffrance. Pa gen moun ki dakò rantre nan pòt sa. Paske li tèlman efreyan, li tèlman vital, li tèlman reyèl, pa gen moun ki dakò. Depi yo rive sou pòt la, yo pa rantre. Men li menm, kòm li nan yon vizyon, li pa ka pa rantre, li rantre. E li di, kontrèman a sa moun yo te konprann de sa yo te wè nan pòt la, li wè se diferan. Lè l parèt, li wè yon vale ki òne avèk anpil kado. Anpil kado ki ineksplikab, menm lang dèzòm pa ka eksplike tip de kado sa yo. Epi, li wè gen de zanj ki te gentan pare, k ap resevwa. Li di, se diferan avèk sa w t ap gade nan pòt la, avèk lè w vin rantre anndan an. Epi, li parèt, li di, premye kesyon l poze avèk zanj yo, li di, men ki lè m ap fin konn tout kado sa yo? Zanj yo di konsa, zanj yo di konsa, ou gen letènite pou w konnen yo. Ou gen letènite pou w konnen yo. Apre sa, l di konsa, zanj yo di, se ou nou t ap tann pou nou menm tou, pou nou fè konesans avèk kado sa yo. Sa vle di, lòske l parèt, li di, li manyen yon kado, yon kado l manyen, sansasyon kado a ba li a, se tankou l ta dwe pase etènite pou l fin konprann sans kado sa a. Alò, sa se yon vizyon ke Rick Joyner fè, l ap eksplike nan Ultime Assaut. Donk, kesyon ki rezève, alò, kado, rekonpans ki rezève pou nou, sa Rick Joyner di a, sa l wè a, la parole de Dieu di nou, bouch poko janm pale l, zòrèy poko janm tande l. Se tankou se yon ti goute sa l tande a. Donk, kesyon kado, rekonpans etènèl, se yon bagay ki depase laj ou, ki depase 80 an, ki depase 100 zan, ki depase 2000 an, ki depase syèk, alelouya, ki depase dè milenè dane, se yon rekonpans etènèl. Men ki lè w pral jwenn rekonpans sa a? Se apati d'une vie consacrée à la sainteté. Donk, de mener une vie consacrée à la sainteté, se yon gwoup de rekonpans ke w ap jwenn ki se yon rekonpans etènèl, ki pa se yon rekonpans terès sèlman, men ki se yon rekonpans etènèl. Men ki kote nou jwenn tèks sa a pou nou pale de li? Nou jwenn li nan 1 Korentyen chapitre 9 vèsè 24 a 25. M ap sèlman relire 2 vèsè yo paske byeneme a te li pou nou tèks ke nou te genyen deja, li te fè lekti meditativ la, men pou nou rafrechi memwa nou, ann nou li tèks la ankò ke nou twouve nan 1 Korentyen chapitre 9 vèsè 25, 24, 25. M ap li l pou nou. Ne savez-vous pas que ceux qui courent dans le stade courent tous, mais qu'un seul remporte le prix? Courez de manière à le remporter. Tous ceux qui combattent s'imposent toute espèce d'abstinence, et ils le font pour obtenir une couronne corruptible. Mais nous, nous faisons-le pour une couronne incorruptible. Parole du Seigneur. Donk, nou jwenn tèks nou nan 1 Korentyen. M ta renmen ou swiv mwen byen kote m prale la. Nou gen tèks nou ke nou li nan 1 Korentyen. Men 1 Korentyen, li fè pati dè lèt ke Pòl li te ekri avèk pèp Korent lan. Donk, nou jwenn li, li plase nan Nouvo Testaman. Donk Labib la ki konpoze de 66 liv, enben li genyen de gwoup de liv ladan l. Li genyen sa ki rele gwoup de liv ki se Ansyen Testaman, li genyen gwoup de liv ki rele Nouvo Testaman. E Nouvo Testaman, li gen anviwon 4 gwoup de liv ladan li, ki se Lèzevanjil, Lèzak dèzapot, Lèzepit e Larevelasyon. Donk nou gen Lèzevanjil ki se Matye, Mak, Lik, Jan. Matye, Mak, Lik, Jan. Donk otè sa yo te ekri reyèlman pou yo, pou chak, pou yon pèp ki destine avèk yon pèp, oubyen le chif 4, se le chif de la tè. E ladan nou jwenn kat pwen kadino, se ladan nou jwenn kat kwen de latè, se ladan nou jwenn kat fas, tou sa, le chif 4. Donk, ou jwenn kat kote. An reyalite, yon moun lè l kanpe, se kat fason pou wè l. W ap wè l devan, w ap wè l nan do, w ap wè l akote dwat, w ap wè l akote goch. Donk, ou gen kat otè ki ekri de Jezikri. Alelouya! Sa vle di, yon sèl otè pa ta ka sifi pou ekri de Jezikri. E lè w al jwenn nan liv de Jan, li di konsa, si yo ta di tout sa Jezi te fè nan ti tan n te pase a, Jan di konsa, mwen panse pa ka t ap gen liv ki t ap ka kontenir tout sa Jezi te fè. Yon ti kras tan. Sa vle di, tout vi Jezi, se te yon vi mirakilez. Donk, pou yo te prezante yon pèsonaj konsa, enben, fòk ta gen otè sa yo ki ta ka pale de li, yo chak nan fason pa yo. Ou gen Matye ki prezante l kòm wa, en, se sa k fè l gen yon jeneyaloji, yo di Jésus-Christ le fils de David. Ou genyen Mak ki prezante l kòm sèvitè, ki adrese l dirèkteman avèk Women yo. Ou genyen Lik ki prezante Jezi kòm òm pafè, kòm òm pafè, paske Grèk yo, yo menm, yo t ap chèche entèlèk, entèlèk, dè entèlektyèl, enben, l prezante Jezi kòm òm pafè. Men ou gen Jan ki prezante Jezi kòm Dye, e se ladan nou di, ou jwenn li, li gen yon grenn vèsè ki di konsa, Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que nenpòt moun ki kwè nan li, yo va gen lavi etènèl. Bon, sa se kòmanse, sa se rekonpans lan ke nou kòmanse pale de li, lavi etènèl. Gloire à Dieu. Donk, ou jwenn, ou genyen kat otè sa yo ki prezante Jezi nan kat fas. Men, qu'en est-il des Actes des Apôtres? Actes des Apôtres li menm, li prezante aktivite legliz lan. Li prezante aktivite premye kretyen yo. W ap jwenn Lik ki ekri li, men ou pral jwenn Women tou, ke Pòl li menm, li ekri o Women, e ou pral jwenn 1 e 2 Korentyen ke Pòl ekri avèk pèp Korent lan. Donk, ou jwenn gwoup de liv sa yo pami les lettres. Ou jwenn evanjil, les évangiles, ou jwenn les Actes des Apôtres et les épîtres. Enben, nou jwenn 1 Korentyen pami les épîtres. Èske nou la, legliz la? Ok, nou jwenn 1 Korentyen pami les épîtres. Men yo chak lèt yo, yo gen kontèks yo. Chak liv yo, yo gen kontèks yo. Donk, imajine sa m ap di la, pa gen mikwo. Nan epòk m ap pale la, pa gen mikwo. Pa gen limyè sa yo. Pa gen mikwo, pa gen limyè sa yo. Imajine pa genyen ekran. Imajine pa gen machin. Imajine pa gen kamera. Imajine pa gen kisa ankò? Pa gen tout sa nou gen ki modèn. Pa gen telefòn. Sitou telefòn pòtab. Sitou telefòn pòtab. Mwen menm, mwen pase de jenerasyon kote ke se nan teleko moun te konn soti de Dun, Lestè, Senmak vin pale nan teleko kote yo fè Natcom nan la kounye a. Mwen pase nan epòk kote ke se fil teleko, mwen menm mwen te gen telefòn sa lakay mwen. Se moun konn soti lòt kote vin pale lakay mwen paske vin dòmi menm pou 3 minit pou yo pale ak pitit yo Ozetazini. Epi mwen pase nan televizyon TNH, ok, teknoloji a te kòmanse avanse. Epi lè m te kòmanse pli gran, m te nan lekòl Mèt Adler Volny, m pase nan kasèt videyo. Nan kasèt videyo. Lè sa m ap gade Rambo, m ap gade tout lòt yo. Epi, m te ka konprann sa yo. Men lè m vin vire sou CD a, m kòmanse pa ka konprann. Lè m vin vire sou CD a. M vin kòmanse pa ka konprann, paske m ka konprann yon fil k ap woule. M pase nan epòk sinema avèk kab yo, m pase, paske pastè Silvio Dieudonné, de regretté mémoire, li te konn vin fè fim pase la vie de Jésus avèk gwo bagay, fim sinema, woulo, bagay. Ou konprann, reyini nou la tout kote, n ap kriye, y ap bat Jezi. M pase nan teknoloji sa. Men, lòske m kòmanse gade fim yo, mwen wè gon bagay yo montre nan teknoloji a, yo montre telefòn pòtab, moun k ap pale, k ap gade moun nan. M di, oh, sa bagay sa vle di? Kote moun pwale? Kote lèzòm pwale? Men gon lè m wè yon reklam k ap pase nan televizyon etranjè, epi m wè chak moun gon ti telefòn bò zòrèy yo, y ap pale, lè sa potko gen pòtab, m di, oh, sa sa vle di? Chak moun gen, epi l pa gen fil, kòman bagay sa fè pase? Epi, se, m poko konprann toujou. Epi se alò, gon seri de gwo telefòn ki kòmanse rantre isit, pa gen fil, Teleko kòmanse bwè, ou konprann? Apre sa, ou pral vin gen yon Comcel Itel ki ateri. 66 dola, ou pale ladan l, ou peye. Yo rele w, ou peye. Ou pale, yo peye. Yo rele w, ou peye. Yo rele l 12. Epi tout moun kòmsi m ta di w, ou eklere paske w gen yon 12 nan men ou. Ou konprann? Tout moun se kan, kan, kan. Yo gon ti son yo te konn bay, m bliye, m bliye. Nokia menm, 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 menm fin pran peyi a. Men, lè m vin gade, m wè ti bagay dwèt ap pase. M di, eh, bagay sa m genlè p ap janm genyen. Ay, telefòn kòmsi dwèt, m di, m konprann klavye a, men m pa konprann dwèt ap monte desann, m pa konprann sa. Enben, e pa m gen yonn la nan men m la. E pa m gen yonn, se dwèt, dwèt, dwèt. Oh, le monde chanje, hein? Le monde chanje. Donk, n ap pale de Korentyen, kote ke pa t gen tout teknoloji sa yo. Nan nivo Ayiti ye la, si w ta pran les grands pays, les grands pays civilisés d'antan, Ayiti te gentan pi lwen ke peyi sa yo. Konprann byen sa m di a wi. Pa rapò a teknoloji ki genyen. Epi, m ap gade tou, m wè moun yo ap rele nan telefòn, epi y ap pale, y ap gade. M di, oh, gade yon bagay. E pa moun nan ap pale, epi l ap wè moun nan. M di, gade yon bagay. M ap gade sa nan fim. Men e pa tout jounen n ap fè l nan WhatsApp, tout jounen. Li tèlman grav. Kounye a, nou tout nèt nou gen televizyon nou lakay nou. Pou sa TikTok ap pase. Pou sa TikTok ap pase. Moun nan monte sou TikTok, se yon grimas li fè. Èske w konprann? Moun nan jis monte, l fè yon grimas. Men pou sa, pou te pase devan yon televizyon, e pa ti koze non. Pou mwen, m sonje lè n pral jwe nan Transamerica, moun ki te konn bagay sa, granmoun lontan k ap konprann bagay sa. Transamerica, nou fè n ap pase ak gita. Pou valè estrateji nou fè, pou yo filme nou, pou yo netwaye imaj la, pou yo lage l. Men kounye a la, ou parèt bò yon pil fatra la, ou vle fè yo wè w, epi w ap pale, epi yo wè w. Korent, se te yon vil sivilize. Se te yon vil ki te gen anpil kòripsyon ladan l. Se te yon vil ki te gen anpil idolatri ladan l. Estrateji ke Pòl te fè, fòk li te pase nan gran vil yo pou mesaj li yo te ka pase, paske li se apôtre des païens, ki te diferan avèk les Juifs. Men piske misye li menm, li se apôtre des païens, e ou wè l ap defann sa depi nan kòmansman, m ta renmen ou fè yon travay pou mwen silvouplè, ou ale lakay ou, ou kòmanse li 1 Korentyen apati de 1 Korentyen chapit premye, pou konprann. Paske m p ap ka di w tout bagay ki te genyen, tout sa m wè, tout sa m konprann ladan l. Men, Pòl ap defann apostola li, se yon pèp ke l te cheri. E l te pase nan gran vil yo pou l te kapab preche levanjil. Li te tcheke gran vil yo. E l te rantre a Korent. Men bagay ki te genyen a Korent, se ke Korentyen, lè Korentyen yo menm, yo te genyen plizyè kilti ki melanje, paske se te yon vil enpòtan ke l te ye, ki te gen anpil komès, ki te gen lajan k ap bwase ladan l. Gon bagay ke m lire de Korent, gon bagay ke m lire e des Corinthiens, nan vil yo. M pral di w li toutalè. Men, apot Pòl te enterese anpil avèk vil sa a. E l te fè anviwon 18 mwa li etabli l nan vil sa a, epi l enplante yon legliz. E legliz la l te konpoze de Jwif e de Grèk. De kisa m di legliz la te konpoze? Jwif e Grèk. Di zanmi bò kote w la, Jwif e Grèk. Ou mèt tape l wi si ou wè l ap dòmi, di l Jwif e Grèk. Jwif e Grèk. Lòske yo pale w de Jwif e Grèk, se te de kilti diferan. Alepòk, Jwif yo te kwè ke yo plis piye ke tout moun sou latè. Men Grèk yo tou te kwè yo gen plis konesans ke moun ki sou latè. Wè, Women yo menm te kwè yo plis otoritè. Se chèf yo te ye, se mache pran peyi. Men vil sa te kraze, men avan Pòl te vini avan 100 tan, on santèn dane, ou te gen Jil Seza ki te rekonstwi vil sa ankò. Donk, moun yo te ap debrouye yo, yo te pase pa le komès, pa des activités commerciales pou yo te kapab reyisi ankò. Donk, vil la te vin rekanpe avèk komès paske se yon vil transvèsal ke l te ye. Li te bat sou de kontinan anviwon, li te bat sou de bò de mè. Sa vle di gen yon bò nan lanmè an, se yon lòt pati ki vin kote, gen yon lòt, se yon lòt chajman paske ou konnen trafik yo te konn fèt avèk bato. Donk li gen, li te gen de tip de pò kote ke te gen plizyè lòt peyi ki te vin fè komès an Korent. Men, amezi ke moun yo ap gen lajan, se amezi ke y ap anfondre nan yon seri de detay ki pa fè sans. Donk, yo vin ap adore yon deyès ki rele Apwofodi, e ki se yon deyès de la richès. Wè li? Donk, y ap konstwi richès yo, epi yo kwè ke se deyès sa a ki pote lajan ba yo. Mentnan, kounye a, yo vin livre yo avèk limoralite e lidolatri. Yo di w ke a sèt epòk, tanp ke yo te genyen pou deyès sa, se youn nan tanp ki te konsidere kòm setyèm mèvèy di mond, kote ke yo te konn pote anpil kado bay deyès sa, epi souvan fèt la te konn tonbe avèk òji seksyèl. Lè m pale de òji seksyèl, yo pale de pwostitisyon sakre. Tèlman moun Korent yo te imoral, tèlman medam Korent yo te imoral, èske w la legliz la? Èske w la, en? Tèlman yo te imoral, lè y ap joure on moun ki imoral, gen bagay mwen p ap di nan mikwo a, yo di w korentyèn. Yo di, gad lè korentyèn nan non. Ah, depi yo di w sa, yo vekse w. Men le pli souvan, se medam yo ki livre kò yo avèk limoralite nan seksyalite, bagay tèt chaje, paske peyi sa te vin konnen. Epi tou, nèg yo, lòske yo vini, yo vin depanse lajan pou yo vin gade medam yo k ap danse toutouni, on pakèt bagay dwòl k ap pase nan vil sa. Men Pòl te chwazi vil sa li menm pou l al preche levanjil, pou l etabli levanjil, paske w konnen levanjil se sèl ke l ye, depi l rive on kote gate, l ap ranje l. M ap di w sa aswè a, kèlkeswa kote w ta rive, depi kote a pa gen bon sans li, ou menm w ap fè l gen bon sans li. Depi l pa sale, ou menm w ap sale l, car vous êtes le sel de la terre. E legliz la, Dye envesti nan nou pou nou kapab chanje bagay la. Dye envesti nan nou pou nou ka vire òd dè choz. Lavil, li te make pa on melanj de kilti, on melanj de kilti, didolatri, filozofi, pratik relijyez, li te konpran, li te genyen tou de kilt de idòl, li te konpran, li te genyen tou la pwostitisyon sakre. Se yon bagay ki grav. Sa vle di pwostitisyon y ap fè a, se, yo kwè ke se yon bagay sakre li ye. La pwostitisyon sakre. Mentnan, lòske Pòl vin etabli legliz lan, moun ki vin konvèti yo, yo konvèti avèk tout kilti sa ke yo te gen anndan legliz. Paske se pa yon triyaj ki fèt avan w vin anndan legliz, legliz lan. Legliz lan se yon lopital li ye, tout malad rantre ladan l, Paske Jezikri di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, et je vous donnerai du. Pa gon kesyon don pakèt nèg ki kanpe devan pòt legliz lan pou ap triye moun ki bon, moun ki pa bon, avan w rantre anndan legliz lan. Men legliz lan se yon kote tout moun rantre ladan. Ou pa ka fè triyaj. On pastè, fran ka fran, bon ka bon, li pa ka konnen konbyen moun ki bon anndan legliz la. Li pa ka bay tèt li travay sa pou l ap chache moun ki bon anndan legliz la. Hey, le cœur de l'homme est incurablement mauvais, qui peut le connaître? Pa gen moun ki ka konn kè lòm. Menm zanj yo pa ka fè triyaj sa. Lòske Jezikri di, enben, ble yo ap grandi avèk livrè yo, zanj yo di, enben, kite nou vin rache livrè yo. Paske livrè yo, se yon pakèt plant ki sanble avèk ble. Jezikri di konsa, non, atansyon! Si w al nan jaden an, ou pral rache livrè, ou ka rache bon grenn yo tou, paske yo sanble. Kite yo, mwen menm, m a vin fè triyaj la. Sa vle di, kite yo grandi ansanm. Donk, legliz de Korent, se yon legliz ki te konpoze avèk plizyè tip de moun, ikonpri lè Jwif ki te kwè yo plis pye, ikonpri lè Grèk, avèk dòt nasyon ki te vini avèk kilti yo. Ban m eseye fè w konprann byen. Legliz sa a, bò isi a, asanble sa a, li se yon asanble ki gen plizyè moun ki soti plizyè lòt kote. Nou tout pa pale menm jan. Langaj nou pa menm jan. Konpòteman nou pa menm jan, jwèt nou pa menm jan. Nou pa soti menm kote. Gen ki soti nan gran lakou, gen ki soti nan bay, tout moun soti lòt kote. E sitou Ayisyen, ou konnen Ayisyen an trè idolat. Lè l fin pipi, l krache ladan l, pou yo pa pran nanm ni. Lè l fin pipi, l krache. Menm anndan legliz ou wè yo fè l, lè l fin pipi, yo di w konsa, pa leve timoun nan nan do, paske l ap gen boul nan do. Bon, ou ka sezi wè moun nan pran timoun nan nan do, epi manman di, wop, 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 epi l bo do a twa fwa. Li bo, mwa, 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 li bo l twa fwa pou l pa malad. Jiskaprezan, yo di w, timoun pa jwe avèk lonbraj paske l pral pipi nan kabann. Jiskaprezan, pandan anndan legliz la, yo di w, timoun pa mete yon grenn soulye paske l ap voye manman n ale. Nou konn bagay yo, se konsa nou leve ladan l. E jiskaprezan, timoun nou tou ap fè lago, ap fè lago, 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 ti sangle, sa w manje, grenn pwa, kote pa m, li nan bwa, al chache l, pote l ban mwen, nan pwent zòrèy. Lè m vire l, mwen tounen, m wè se bagay lwa nèt li ye. Lago, lago, ti sangle, sa w manje, grenn pwa, kote pa m, li nan bwa. Bon, sa vle di nou vini avèk kilti yo, nou la anndan legliz lan. Nou la avèk yo. Mwen sonje m t ale nan yon legliz a la kanpay. Avan pastè a rantre anndan legliz lan, li frape pye l twa fwa. Li frape pwent pye l twa fwa. M ap mande si se pa sis fwa l te fè l, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Li frape chak pwent. Se pou m te di l kontinye frape, frape a men yo tou. Sa vle di, nou gen yon pakèt bagay. Gen youn ki te di m konsa, pa, tande wi, gen youn, yon pastè, yon lidè ki di m, gade, pa janm ouvri lèt devan fas ou. Lè yo voye yon lèt ba ou, toujou ouvri l nan do w. Moun k ap preche legliz. L ap ban m konsèy. Lè m te jèn pastè. Li di, Ey, pitit gason m, m ap ba w konsèy sa a. Pa janm ouvri anvlòp yo voye ba ou an nan fas. Ouvri l nan do. Mezanmi, pou anvlòp y ap voye ban mwen, mesye, kote m pral gen tan pou m ap, chak anvlòp pou m, se nan do m pou m ouvri yo? Bon, top m chire kòb ki ladan l lan. Li di si l gen yon move zè pou l pa frape w nan figi. Men mezanmi, sa w fè a Jezikri? Donk, nou gen yon pakèt ti bagay konsa, e m pran sa yo pou m fè w konprann nan ki sa Pòl te ye, paske yo rantre avèk tout kilt adorasyon dè deyès la, avèk tout kilt yo mèt fè sa yo vle, enben li sakre. A, se yon gwo pwoblèm, wi. Donk, Pòl te rankontre avèk yon gwo pwoblèm paske tout moun nan zòn nan se konsa, e Pòl vini avèk yon lòt levanjil. Alelouya! E Pòl, li te gen fòm pwoblèm sa ansanm avèk Koren. Konsa, li te deside ekri lèt la o Korentyen. Oke, ann nou ale pi lwen pou nou kapab avanse avèk. Mentnan, yon vi konsakre, Pòl prezante sa kòm yon vi ou dwe gen yon modèl, ou dwe gen yon vi ki konsakre. Èske w la legliz la? Di vi konsakre. Di vi konsakre. Di pi fò, vi konsakre. Yon vi ki konsakre, se yon vi ki miz apa. Si quelqu'un est en Christ, et les choses anciennes, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Une vie consacrée à Dieu ou une vie de consécration, li gen yon angajman total ke w fè pou suiv les enseignements à la volonté de Dieu. Se sa, li genyen yon konpòtman. Se sa Pòl ap di nan tèks la. Pou l ap di konsa, paske te gen anpil kous tou ki te konn ap fèt, li pran yon egzanp vivan pou l di konsa, ou wè tout mesye sa yo k ap kouri a, ebyen gen yon seri de abstinans ke yo fè. Moun ki nan spò konprann sa m ap di a, gen bagay pou manje, mwen menm m te gen spò ke m te rantre ladan li, moun ki t ap coaching mwen an, coach lan di m konsa, Piga m manje pen. M di, mesye, jan pen pran kouran anba dan m, mesye. Li di m pa manje pen, paske pen gen twòp farin, pa manje sesi, pa manje sela. Men yo menm yo gon rigè. Lè w wè nèg la ap mache, lestomak li, kò l yon fason, li gen yon rejim ke l fè pou l konsa. Donk, sa vle di, moun k ap kouri yo, yo gon rejim. Li di, menm jan moun sa yo gon rejim, nou menm tou, lè w vin a Jezi, gon rejim pou w fè. Gon rejim pou w fè, pou w pran fòm kò levanjil la. Ebyen, sètensi ke li di konsa, anndan tèks la, li prezante yon seri de kado ke moun kapab jwenn. Ladan yo, lè w gon vi konsakre a Letènèl, Enben, li vin ba w jeneralman kado sa yo ann atant. M ap site yo, apre sa nou pral pran yon lòt branch. Ki kado ki gen ann atant? Se lavi etènèl. Repete, lavi etènèl. Pi fò, lavi etènèl. Lavi etènèl. Laglwa. Laglwa. Les bénédictions spirituelles et matérielles. Konbyen moun la ki dakò pou l jwi benediksyon yo nan Bondye, hein? An, kriye yon gwo amèn pou m tande. Fè yon gwo bri nan sal la, kriye yon amèn pou m tande. Epi, kisa w vin jwi ankò? Ou vin jwenn konesans misteryèz, bagay ki kache pou lèzòm saj, Dye revele l a ou menm. Ou pa di yon amèn pou sa, mes chers bien-aimés? Yeah. Donk, la yo se de rekonpans ki rezève. Konbyen moun la ki pa renmen lavi? Leve men. Moun ki pa renmen lavi. Moun ki pa renmen la, oh, m wè gon men k leve. Gon moun ki pa renmen lavi. Ou pa konn tande, anpil fwa Ayisyen an tande yon moun mouri, li di, pito se li ke se mwen. Pito se li ke se mwen. Nou pa konn tande yo di sa? A nou gon pakèt vye defo nou menm. Fò m di w sa. Nou gen bon bagay tou wi kòm Ayisyen. Nou gen bon manje. Konprann? Nou gen bon diri a pwa nou la, sa w di. Nou gen bon bagay nou, bon kalalou nou la, bagay. Men nou gon pakèt vye defo tou. Lè lòt la tonbe ba w, ou di ranmase so a atè a. Hein? Lè yo di w konsa, entèl mouri, ou di, oh, se premye fwa l mouri. Nou gon pakèt vye istwa. Epi nou fò sou fè blag negatif, sou fè moun nan ri. Oh, gade zòrèy li, sou konn se zòrèy lapen wi. Epi tout kakakakakaka. Epi moun nan li menm li tris. Donk se tout kilti sa, se bagay sa yo ki pa levanjil. Mentnan, ou renmen lavi. Lavi se lavi. Lavi se lavi. Donk, men, kèlkeswa moun ki la, ki renmen lavi, m ap fè yon tranzisyon, wi. M ap fè yon tranzisyon, wi, swiv mwen la. Kèlkeswa moun ki la ki renmen lavi, men depi w kòmanse abòde 95 an, ou kòmanse abòde 100 an, ou tèt kou pa yon chovsouri. Ou kòmanse gen pwoblèm. Gen pwoblèm tout jan paske ou pa menm jan ankò. Ou plise. Plise nèt. Sa k pi anmèdan, jenerasyon ale. Timoun dèyè, dèyè nèt ap di, granmoun vin leve non. E finalman, ou kòmanse degoute lavi. Pa degoute, men ou kòmanse fè yon lòt priyè. Prends-moi, Seigneur. Ah wi! Menm, tande byen sa m ap di a. Menm si w renmen lavi, men gon lè w ap bouke a vi sa. Ou konn pou ki rezon? Paske l kòriptib. Li tèt chaje. Li di, nos jours s'élèvent à 70 ans pour les plus robustes. Et l'orgueil qu'il en tire n'est que peine et misère. Byeneme, pou laj mwen genyen la, paske m gentan mwatye syèk deja, m gentan kite l dèyè. Pou sa m konnen, pou bagay mwen konnen k ap pase, e gen de bagay ou konnen, ou di, Seigneur, viens Seigneur Jésus. Sa m pa ka sipòte l. Gen bagay ou konnen, gen bagay k ap rive sou ou, ou pa ka sipòte l. Mentnan, lavi, se Jezi ki bay lavi. Donk, si moun ki nan kò kòriptib sa a ka degoute lavi, men ou menm ki an Jezi, ou p ap janm degoute lavi. Paske ou di, lè m mouri, m a viv, m a viv ankò. Ki vi? On vi etè? Ann di glwa. Donk, lavi, se lavi. Donk, m p ap rete sou li, il y a la gloire, il y a les bénédictions. Mentnan, ban m chavire pou m al tonbe nan yon lòt pant. M vle rive e ateri klè sou yon tip de rekonpans avan m kite chè a. Men nan yon vi de konsekrasyon, li gen yon kouvèti espirityèl sou tout fanmi an. Mennen, alò, ban m redi l, mennen yon vi de konsekrasyon. Mennen yon vi de konsekrasyon. Mennen yon vi de fidelite a Dye. Li gen yon konsekans sou tout fanmi w. A, m tande gon amèn nan bò sa a. Li gen yon konsekans oubyen li gen yon enpak sou tout fanmi. Pou mennen yon vi de konsekrasyon, ou pa konn kijan pou fè sa. Paske le cœur de l'homme est incurablement mauvais. Se bagay mal sèlman ki vini nan kè nou pou nou fè. Kòm lòm, petèt se mwen menm sèlman ki ka konsa, ou menm ou gen dwa pa janm santi w konsa. M ap di w yon pawòl la pou m wè si w se moun menm jan avè m. Ou pa konn santi yon lè nan ou menm, gon moun ki devan w, epi gon bagay ki di w ba l yon tabòk non, san moun nan pa fè w anyen. Ah, bon, ah, bon, wè la, bon, bon, wè la, bon, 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 m p ap pale a gwoup moun sa, m p ap pale a gwoup moun sa. Ou pa konn santi moun nan kanpe devan w, li kanpe devan w, wè dèyè tèt li, san moun nan pa fè w anyen. Dèfwa ou pa menm rekonèt li. Epi gon bagay ki di w ba l yon tabòk dèyè tèt non. Sa pa konn rive w? Ah, nou pa moun menm jan avè m. Ban m pale a moun sa yo ki moun menm jan avè m. Ah, pa di m amèn, di m bagay la an kreyòl. Amèn nan se ebre, di m wi. Trè byen, ok, mèsi. Sa vle di, le cœur de l'homme menm, li enkirab, li pa ka trete, epi move. Ou pa wè timoun piti a lè l fèt. Lè timoun piti a fèt, li soti deyò, l kriye, pa vre? Tout moun kontan, li menm li kriye. Li te nan wayòm ni, kounye a l vin dan lapenn. Kounye a lè l kòmanse bwè lèt manman l, se lèt la ki grandi l, se lèt la k ba l sèvo, se lèt la k fè l pipi, se lèt la k fè l tata. Kounye a se lèt la k fè l gen dan. Ou pa wè se nan tete a li se dan? Epi lè l krip, li mòde w, epi l ap gade w. L ap gade w menm. Pa fè l anyen, ri non. Ri non pou wè si l p ap koupe tout tete a. Ou pase l on tap, ba! Epi l kriye, he, he, he. Epi finalman, lè l gen pou l peze l ankò, l di, hum, hum. Epi l gade w, li kriye, li pa fè l ankò. Depi nan bèso w korije l. Men sa k di l? Sa k di l sa l ap fè w la l fè w mal? Li mòde w wi epi l ap gade w, li wè w ap epi li ri li menm. S on ti inosan ki fèt ak tout mal la nan li. Sa vle di, le cœur de l'homme est incurablement mauvais. Donk, piske kè nou move, li enposib pou n konnen sa ki byen pou nou fè Bondye plezi. Kounye a, sa k ka sove nou, sa k ka chape nou, se la parole de Dieu et la parole de Dieu sèlman. Kounye a, m fè yon ti koudèy, m ale, m di, oke, si se la parole de Dieu ki ka korije nou, ka fè nou byen, Ban m al gade kisa Detewonòm 28 di m. Ouvri Bib ou nan Detewonòm chapit 28. M tèlman apresye l, m pwojte l an de lang. M pwojte l an kreyòl, m pwojte l an fransè. Men m plis abitye an fransè a, ban m li l an fransè. Detewonòm chapit 28. Men sa ke l di. Sa se bagay ki rezève pou moun ki konsakre, ki ap mennen yon vi konsakre. Men pou mennen yon vi konsakre, fò w mennen yon vi konsakre dans la parole de Dieu. Si tu obéis à la voix de l'Éternel, ton Dieu. Ah, mèsi. Ede m, ede m. Si tu obéis à la voix de l'Éternel, en observant et en mettant en pratique tous ses commandements, je te prescris aujourd'hui. L'Éternel, ton Dieu, te donnera la supériorité sou tout. Kanpe bra w, kriye glwa! Ah, ou pa konprann sa m di a. La supériorité, wi, sur toutes les nations. Ayisyen tèt grenn ke w ye, wi. Si ou obeyi a la, kanpe bra w, kriye glwa! Mèsi, ou mèt chita. Letènèl ton Dye, e sa m renmen an, li p ap bay manti. Sa l di a bouch li, l ap fè l avèk men. Bondye beni w aswè a, Bondye beni w aswè a, Bondye beni w aswè a. L'Éternel ton Dieu te donnera la supériorité sur toutes les nations. Ok, ann kenbe sa la. Si l ap ban m supériorité sur toutes les nations, mwen deja genyen supériorité a lakay la. Ou pa tande sa m di a, non? Mwen deja gen supériorité a nan vwazen an. Ou pa tande sa m di a, non? Mwen deja gen nan katye la, lakay la. Mwen deja gen Gonayiv, mwen deja gen Atibonit. E lè m kanpe m di briganday p ap rantre la, l p ap rantre au nom de Jésus. L'Éternel te donnera la supériorité. E n ap kontinye. Il dit, voici toutes les bénédictions qui se répandront sur toi et qui seront ton partage lorsque tu obéiras à la voix de l'Éternel, ton Dieu. Supériorité a poko anyen non, men kounye a l pral liste. Li di, tu seras béni dans. Benson Delly fè yon chan konsa wi. Mwen beni andeyò, mwen beni lè m. Mwen beni. Et tu seras béni dans les champs. Le fruit de tes entrailles. Manyen vant ou, frape vant ou. Le fruit de tes entrailles. Le fruit de tes entrailles. Gade ou menm ki la, Bondye ap transfòme zantray ou. L ap fè w bay bon fwi à la gloire de Dieu. Le fruit de ton sol, frape pye w, frape pye w, frape pye w sou tè a, frape pye w. Le fruit de tes troupeaux, kriye glwa! Èske w konnen la parole de Dieu est certaine et véritable? Èske w konn sa? Èske w konnen Bondye pa janm bay manti? Èske w konnen sa l di a bouch li l ap fè l amèn? Gade, mennen yon vi konsakre, ou se moun ki pi beni sou latè. Ou pa bloke ni an Ayiti, ou pa bloke ni Brezil, ou pa bloke ni Chili, ou pa bloke ni Kanada, ou pa bloke. Bon, se tande m tande yo di yo p ap ban nou viza. Ki mele m yo pa ban m viza? Ki mele m? Kote m ye a, m deklare l beni dans le nom de Jésus. M ap fini la, m ap fini la, m ap fini. Mwen dwe fini, mwen oblije fini. Mwen oblije fini, paske m rete kèlke minit. Mwen oblije fini. Ban m di yon bagay, ban m di yon bagay aswè a. Mennen yon vi konsakre, se domine, tande. Se domine. Se domine. Tèks sa a, m ta renmen w reli l. Reli l. Sa vle di tout kote w met plant pye w li ba ou l kòm eritaj. Se pa yon espri de timidite ke Dye ba ou, men se yon espri de fòs e de sa, de la tête aux pieds, tu es bé-, à droite, à gauche, mwen beni. Paske si ou obéir à la voix de l'Éternel ton Dieu, si w ap mennen yon vi jan m di w mennen nan, enben l ap fè tout sa l di w pou ou yo nan tèks sa la. Paske pawòl li se wi e amèn. Epi l di konsa, kòbèy ou ap beni. Li di galita ou ap toujou gen manje. Tu seras béni à ton arrivée, tu seras béni à ton départ. Depi lè w deplase a, w beni, ou vin la, w beni, w ap retounen lakay ou beni. Alelouya. Enben, w ap pase sou yo, yo pa wè w. Yo vini nan yon sèl chemen, yo prale nan sèt chemen. Lè w kanpe lakay la, w ap glorifye Lesenyè, yo di se dyab ou ye. Se pa dyab ou ye non, men la puissance de Dieu kouvri kay la. Se wè yo wè w, men yo pa konnen w. Yo pa konn sekrè w la. Y ap chache konnen, yo p ap janm konnen. E si pou yo ta konnen, fò yo ta fann Jezikri, fò yo ta fann Sentespri, fò yo ta fann Bondye, fò yo ta monte dan letènite. E piske w kache anwo, pa gen anyen k ka rive w. Rekonpans ou yo etènèl. Sa se yon ti rekonpans toujou. Men Lesenyè, li gen bagay ke li rezève pou ou. Zòrèy poko janm tande l, bouch poko janm pale l, zye poko janm wè l. Kriye alelouya! Sa se sa m pote pou ou aswè a. M pote sa yo, des paroles de réconfort, des paroles de bénédiction sou lavi ou aswè a. Se pou w rekonèt ke Dye gen kapasite pou l rekonstwi Ayiti. Se pou w rekonèt ke Dye gen kapasite pou l rekonstwi fanmi w. Ou menm ki panse men w lave, men w pa lave pyès, men w beni o non de Jezi. Ou menm ki te konprann se yon gwo M ki nan men w, M sa se pa M malere li ye, se mèvèy li ye. A ap di, oh gade w malere. Ou pa malere pyès, ou merveilleux. Je te loue, oh Dieu, parce que je suis une créature merveilleuse. Que le Seigneur vous bénisse, l'église de Jésus-Christ.